A yon moman done, ou santi ou pa sou tè a ankò. Ou pa konn ki kote ou ye. Ou pa konn ki kote, ou jis la. Ou leve kòm pa woutin, ou al travay, ou antre. Ou jis la. Ou jis la. Menm jan ak tout nenpòt ki chen, nenpòt ki moun, nenpòt ki bèt. Paske ou pa konnen kòman sa ka ye nan 24 è, nan 3 zè. Paske bandi retire lavi moun isit pou dan griyen. Pou dan griyen, men lavi ki si presye, lavi ki si chè. Moun nan pou dan griyen deside li pa renmen fòm tèt ou oubyen li jis pran lavi w konsa. Paske mwen menm antanke ti pèp, m pa reprezante anyen nan je w. M pa anyen. Non! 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 Enough is enough! Enough is enough! Ase se ase mezanmi. Malgre l fè se, malgre l fè sa, li still nan chomaj. E sèl sa l jwenn devan l la ki alapòte l, se yon bout zam. Sèl sa ki alapòte l antanke jèn ki diplome, se yon bout zam. E se menm nou menm ankò, mesye lè dirijan, ki pral rele l, ki pral rele l gang, ki pral rele l rejeton de la sosyete, alò ke se ou menm ki ba l sa pou fè. Ou mete devan l, ou mete devan l on pil liv, ou mete devan l on lo zam. Malerezman, sa k pi aksesib pou li a, se lo zam nan. Se la men l ka rive. Se la men l ka rive. Li rive kote men l ka rive a. Li valab pou jenn fanm nan tou. Jenn fanm nan pou l pwoteje tèt li, pou l itil tèt li, li oblije mawonnen kò l avèk yon chèf gang. Paske fòk fanmi l pwoteje, fòk li manje, fòk li abiye. Sa, se yon reyalite ke nou p ap janm ka konprann si nou pa leve e grandi nan geto. Nou p ap konprann fenomèn sa. Nou p ap konprann fenomèn sa. Geto a li fòje w, geto a li fè w, geto a li ba w matirite. Men konsa tou detwa, geto a konn detwi w. E geto a detwi yon pakèt jèn, yon pakèt jèn ke mwen menm m grandi avèk yo, ke m pa wè k ap evolye, ke m pa viv paske yo mouri. Yo mouri. Geto a manje yon pakèt moun. Men èske m ka di se geto a? M ap di Leta manje yon pakèt moun. Comment se fait-il ke minis jistis la ki ta sipoze premye moun ki nan sovgad sekirite yon peyi, li di w konsa ke Martissant est une zone perdue. E l sèmante ke l p ap met pye l Matisan. Minis jistis yon peyi. Mwen menm antanke senp sitwayen, kijan w vle m, kijan w ta vle m fè pran machin mwen al Matisan? Paske ou menm ki gen tout kòtèj ou, ou p ap pase ladan l. Mwen menm avèk de randanm. Sa w vle m fè? Sa w vle m fè? I'm gonna die soon. Lontan se te Ayiti pa m nan diferan, la perle des Antilles. Non, non. Aujourd'hui, on a tous la même Haïti. On est tous dans la même galère. Oui, aujourd'hui, on pleure tous une Haïti. La nôtre. Pa gen kesyon Petyonvil de la, non, nou tout nan menm kaka. N ap naje ladan l, li rive la nou. E malerezman, oubyen erezman, moun ki ta sipoze la pou ba w sekirite, ki pou pwoteje w e sèvi w, yo menm tou, yo pa an sekirite. Yo menm tou, ki mele bouda yo. Si m ap konprann minis jistis la sa, m ka konprann l ap di m ki mele bouda m ke entèl pa an sekirite. Epi mwen menm mwen an sekirite. Si m pral Okay m pa pran avyon, si m pral Jakmèl m pa pran avyon. Ou konprann? Ou konprann? M ap viv nan yon peyi konsa, epi lè w kwaze m, premye sa w di m se, quand est-ce j'aurai mon enfant? Quand est-ce j'aurai un bébé à mon âge? M ap rantre nan langyèt mwen m al kache. Ou menm, ou vwayaje lè w vle, ou antre lè w vle isi, ou fè sa w vle. Men mizè pa m ou pa konnen l. Soufrans pa m ou pa konnen l. Ou pa konnen l. Nou ka remake ke mwen chanje. Depi kèlke tan, depi kèlke tan, mwen grandi. M grandi nan moun mwen ye, m grandi nan refleksyon, m grandi nan fason m wè de bagay. Paske avan, m te di tèt mwen konsa ke li pa posib pou yon jenès lage kò l nan tout malpwòpte. Monte sou TikTok, gouye avèk kilòt, etsetera. Non. M di la li pa posib. La m te konn pran telefòn mwen pou fè vwa m rive kote vwa lòt pa ka rive. M te konn fè sa. Men, m vin ap gade yon lòt reyalite ke m pa t janm wè avan. Ki reyalite li ye? Rezo sosyal ba w yon laj odyans. Moun nan se la li ka fè moun wè l. Se la l ka jwenn yon nèg. Se la l ka jwenn yon dyaspora ede l. Mwen menm avèk bouch mwen, m ka fè l pèdi yon opòtinite. M ka fè l pèdi yon chans. Mwen sispann fè sa. Mwen sispann fè sa. Paske m ka bon, men m se yon chawony tou. Chak moun gon chawony anndan yo. M pa ka vle sove yon jenès k ap peri avèk grangou mizè. M pa ka vle bay lajenès moral pandan ke moun ki ta sipoze gen moral pou ede nou yo, moun sa yo pi imoral pase yo. M te di ke non, sa pa wòl mwen ankò. Ou vin nan yon sitiyasyon, pandan ke w Ayiti a la, chak nèg k ap koze avè w pè. Ou pa konn kiyès li ye. Ou pa konn si l toutè, si l bandi, si l se, ou pa konn kiyès li ye. Ou oblije pè. Ou oblije pè. Si w pa t gentan moun nan deja, si w pa t gentan gen yon chan a moun nan, moun nan ki vin nan vi w la, ou oblije pè l. Paske tout moun pè moun nan peyi Dayiti kounya. Tout moun pè moun nan peyi Dayiti. Nan travay ou a, ou pè kòlèg ou a. Zanmi w lan ke w pa janm tande a, ou pè l. Polisye k zanmi w lan kounye a, ou pa konn nan ki, ou pa konn kote l, ou pa konn kote l ye, ou oblije pè l. Nou gon laperèz. Nou gon laperèz. E timoun, pafwa j'en ai marre de m'inquiéter, man. M ap enkyete kòmsi, kòman 2 zan ap ye, kòman 3 zan ap ye, kòman 5 an ap ye, èske l ap pi mal ke jan sa ye la a? M ap di tèt mwen, si m al fè bagay m gwòs, kijan m pral fè, kijan m pral fè pran responsablite timoun sa a? Ma meilleure amie qui s'appelle Ayana, qui habite en haut, hier li rele m en larmes. L ap di m Patricia li pa ka sipòte. L ap di m Patricia sa l ap fè. Li pa gen kay Pòtoprens. Li pa gen anyen Pòtoprens, sa l ap fè. E mwen menm nan yon ti kounouk m pa ka di cheri vin lakay mwen. M pa kapab fè sa. Antre. Ou wè deyò a gen moun? Deyò a blanch? Non, m pa sezi non. M pa sezi. Antouka. M te vle fè nou swiv, m te vle fè nou swiv avèk de zòrèy nou. Sa k ap pase, sa k ap jan sa ye. Lè yon moun di nou konsa ke bò lakay li pa bon, men kijan sa ye. Wè la, pa gen boutik, pa gen moun, deyò a blanch. E si pa malè m ta gon endispozisyon, e ke s on konprime pou ta sove m, m ap mouri. Paske boutik fèmen. Ok? Ou menm ki gen fanmi Ayiti. Ou menm ki gen fanmi Ayiti. Si w ka fè yon jan. Wè, m ap sipliye w, wè, m p ap menm pale pou mwen. Si w ka fè yon jan, fè, si w ka fè yon jan pou w retire l Ayiti, fè l pou w retire l Ayiti. Olye w sere kòb antèman an pou li, se swa w voye kòb antèman an ba li pou l boule depi kounye a oubyen w pran l. Paske anpil nan nou ki lòt bò, n ap sere kòb pou n fè bèl antèman pou moun isit. Nou ap fè anyen pou yo ankò, men nou n ap fè bèl antèman pou yo. N ap voye chèche y wi, jan mesye a konn di an. Alò ke li te gentan la, li t ap manje pousyè a. Li te pran bal mawon an. Nou ap fè yon mèrd. Se swa nou voye kòb antèman pou l bwase isit, pou l fè biznis avè l, oubyen n voye pran l. Biden bay opòtinite a kounye a. Si ou pa nan, si w pa nan anbyans lan, ou pap ka konprann.